menm si m bal chay. Yo di m lè dlo l te pou sou pik, w ap wè sa ou pa may. Mwen te eskize ego se si n jwenn pri. Premye kado misye ban m la w ap wè sa se Steven C. Oh! Steven C Piti, di m non kòman w ye. M pa gen eskize ou pral kòmande m, di m non kòman w vle. De kisa w vle pou m pale piti? Plis aksyonite, sa k pase e de sa sou piti bagay m t ap eksplike. Apre sa, sa si m ta bal bèk, non non ban m pale. E Black Gold ki te ba w chans plis flow, kounya pou m valye. Sa k pase m t ap met an sis vaka, m bon pou se li. Sa sou wè mwen menm mwen m p ap ba w vag pito w pa moutre m li. Donk ou deja konn kisa, gen de mo la m p ap site. Nèg yo di m gen sis tankou pafen Jimmy m pral flite. Patnè kite pyès kristal, pitit sa mwen pyès kristal. Sa k pase m t ap met an sis tout beat la pou m fè l vin sal. M ap met an sis negosye si n vle wè. Gade sa sou kounya mesye bon gade l ban m pistolè. Oh, ok sa sou, sa son fanm serye. Nèg yo di m nan street la kou dyaman, ou son fanm klere. Nèg yo di m t ap meskiz dlo, son rap m pa t janm sante w. Emisyon machin nan bò serye, m wè m pa t janm tande w. Hein, ou lage m monchè, m wè w tou ban m vayb. San fason konn se lè w nan live la, ou vin pou ban m vayb. Hein, kounya piti m wè w bliye Black Troll, sa k pase deja w konnen m son piti la k toujou ap bat kò l. Hein, Chelou, Chelou di pran m timoun. Sa k timoun Chelou la mezanmi? Men pran timoun. Vibe la p ap kanpe. Vibe la p ap kanpe. Si nou vle kite demen maten m ale. Yon nèg ki di mete silò. Sa eskiz rap kleren. Nèg yo wè m pa t sou a. W ap vin di m mete chilò oh oh nan plas la sou a. Nan men sis pa ka m negosye m pa gen plas. Lè sa sou chita li pran tout plas yo kidonk pa gen plas. Gen nèg konnen ki p ap dakò. Tout MC nèg p ap dakò. Nèg yo di Black Gold nan freestyle, w ap wè sa m ap fè efò. Gen nèg konnen m p ap konprann. Freestyle mwen yo pral konfonn. Yo panse m fè du rap enjenyè, kounya se pa konprann. Kote Chilo, kote Chilo? Tout lajan ki fin pòv. Nèg yo di Black Gold mwen m pa fimen, menm si fò m fè buzz. Li pa vin monte, tout ti MC tou koute. Sa panse m t ap vin anfas mwen sou tout sa k te ka kite. Depi menm si w t ap tonbe, yo di Black Gold ou son kle. Nèg yo di m gon rap nan tèt sou tout beat, se sa m sonje. Nèg yo p ap konprann pou freestyle. Bon rap se pou Biggie style. Nèg yo di m t ap met yon stil, yo di Black Gold yo menm fò. Wi men bon, mwen pa meskiz, fight it. Mwen pa pou fight rèd. Nèg yo di m t ap konn rap lanmò, e pa tout fight it. N ap met freestyle rèd se pou m fè sa. Sa pase kon nèg ki di m ap fè kòb mache iPhone 4. Sa pase m ap met yon stil, tout sa se bann pwoblèm. M ap toujou sa met Black Gold nan moman sa m gen nouri. M ap met yon stil flow nèg yo m poko vle la. Mwen telefòn m ap fè nèg sa kwè li son Motorola. Oh. Aprè Motorola m kwè li se G7. Nèg yo di Black Gold son kòmandan, kounya li se sèl mèt. Nèg yo p ap konprann an stil, pou sa l met sou fèl nan do. Konnen ki di sa sou pull up sou mwen la fwe an kòmando. Li pa pran rap stil vibe, nèg yo te vin met vibe. Sa sou pa vin an kòmando, li pull up la an Van Damme. An men si bon flow freestyle son mòd nan sa pase k ap eskive ap sove nèg la ki mande Van Damme. Nèg yo p ap konprann an stil, nèg yo m pa bizyen yo. Sa sou son ayisyen, nou pa vin raptè ayisyen yo. Moun ap eskive nèg yo m ap souri vre. Tankou Fenelon te pran kòz sinon fim pa mouri vre. Nèg yo di m pa fè rap kanari, pou n a ban m fich la, e lè Fenelon parèt, li di a la, ban m fich la. Nèg yo p ap konprann, n ap lage ban m chit la, sa panse k ap eskive bon flow sou tout beat nèg yo ban m beat la. Nèg yo p ap konprann skills, yo di Black Gold mwen m stil mèt. Sa panse k ap met rap, no stil fèt. Nèg yo di m t ap trayi tout MC m gon stil trèt. Apre sa madan Fenelon an te rele Sizèt. Èske se konsa non, se non pitit la. Nèg yo di Black Gold gen mwen ki mèt, se mwen k mèt nan street la. Nèg yo p ap dakò m konn tout rap kreyòl, m p ap pale de plim. Sa pase wè jan m chanje vayb la pou m pale de fim. Nou konn fim sa Fenelon, pou tout rap m met melon. Nèg yo di Black Gold son papa, nan rap la m se mèt beton. Nèg yo di m t ap met yon stil rap lwen, sou menm si prem. Emisyon machin non ban m kado, bon zanmi, mèsi frè m. Apre sa m wè Chilo, epi sou pran kado. Nèg yo di m t ap met yon stil, on tout rap piti, banm zak nèg yo p ap konprann kon vibe flow. Pou sa rap di bon rap flow. Sa panse m t ap met yon tchik pou sa sa ki pran zak yo. Mwen meskiz bon vibe, freestyle pou m vibe. E nou ki pou kòmante pou n di m de kisa pou m pale. Mwen meskiz vibe, men bon m pa pou fè yo. Konnen ki di m la, oh wi, pou m pale de fim ayisyen yo. Men si m pa twò konn plizyè, ok la m fò panse. Paske m pral fon jan la pou m sou beat la la pou m balanse. Oh, m ap met ti bagay m te go pou m te ret fè. Yon lòt ti fim te konnen ki te rele Il faut le faire. Nou konn fim sa li gen Gary a Jean. Nèg yo di m t ap met yon ti rap man, kounya sa di sa gran. Yo pa di m t ap pran sou beat, pou sa gen m revite l. M pa sonje sa k pase ladan l, donk m pa ka eksplike l. M ap met yon sistèm pou nèg yo jan m tou ekri l. Sa k pase si m konn yon kèk fim la, di m nan tou ekri l. Depi nou ekri l la, mwen m ka tou site l. Nèg yo di m gen sis bon jan baka, m tout nèg nou kite l. La mwen pa eskiz vibe, nego si m te janti, misye menm anvi mouri pou m pale de Izo bandi. Oh, kòm wè non misye, kòmsi se Edwens, epi rele Evengel. Oh, kòmsi se Velvens, mwen nan fè freestyle skills, nego si m vin nan tò, sa pase sa sou pou lòt avans, mezanmi klè ankò. Yon lòt freestyle rap ke somè ankò, sa pase t ap met sis baka, m sou tout nèg yo ankò. Sa pase t ap met yon skills, freestyle sou m nan balon, an palan de sa, mesye wè Izo nan moman nan mawon. An lage sis bak, nego si m chanje ton. Izo gon jan vin sou bay mwen, epi wè la sou lòt non. M ap tann lè moun kòmante, sa vle di pou m pale de. m ap vin pran. Izo pa t ka janm kanpe m, nèg ni la lè m ba madichon. M pral kase men se sèl lè m rale li pou kò m. Mwen soti Black Girl sou tout kliyen, w ap wè m gen tout koton. Sa fè m ka feyton 6, pi sa l pa fè l tande m. Gade yon lyon mezanmi k ouvè bouch li men l manke manje m. Sa sou oh, a non mòdo padon. Nèg yo di Black Girl ap feyton flow, moun yo tande sa k bon. Fantastic, mezanmi pase abòne a Fantastic Best Freestyler, ok? Paske demen m ap live a Fantastic Best Freestyler, ok? Hi! Yo toujou? Oh! Gade sa sou bon e lyon, mezanmi non sa son ton. Oh! Nan sa fè gwo konpon sa sou ak bon bon. Nan mesye pa ka m negosye pou m vote, sa sou banm tout kado gen, poko l rete pou l voye. Nan mesye vibe deploye sou pòchon, sa sou nan koko a, kounya m ap tann yon ti mòso. Nan mesye vibe deploye sou pòchon, nèg yo di m t ap fon rap jis sou tout plizyè ke sou pòchon. Ok, m ap konprann. Stis, nego son bon breke. Sa pase sèvi m poko ale cheri lòt fon rete. Gen lage stis pa nego konn vin pran tou. Nan tout kongo gen an bon mòso pou m distrè m tou. Sa pase sa sou pou sa n voye bon. M dakò lè w fè sa piti w ap pral bon pou voye lyon. Map met si bon fò nego sou m nan men. Sou banm ti mòso o jak se bat nan bat la mò. Lè yo pa konprann ke sa pa gen sa sa pase paske nou konn black girl se moun pa gen madanm. Nèg yo pa konprann se rap sistèm e plaj. M pa gen madanm men nan moman m gen mennaj. Èske m gen vre? Pa gen moun ki pa renmen m. Nan chemen lanmou a chak jou m wè li p ap mennen m. Men m lage eskiz mwen depoze m pou konbyen. Souple m peye w moso konko a sa sou di m pou konbyen. Di m non konbyen kòb pou travay konbyen djòb. Nèg yo se t ap fè fimen sou bit m ap tcheke konbyen pòs. Pa nèg k ap vini nan street la pou fimen. Nèg k ap fè freestyle k ap dlo savon kounya e pou l kimen. E pa pou l limen sou bit m ap nan met vibe pou sigarèt. Nèg la di m t ap fè rap pou gwo pou lò ak sigarèt. E pa sou pa met nan sou pou poze. Nèg k ap meskiz k ap pwopoze. Sa k panse l se sa k gen tout chòz sou bit sa la ki monte. Mwen menm si baga m te bon pou tèl kanmenm. Li sezi si l ban m moso o o o. M ap di sèl kanmenm. Mwen menm si baga m te bon pou bèl nan menm. Nèg la di l t ap meskiz bon flow sou bit sa la pou fè trennen. Nèg la di l t ap fè freestyle non. Kounya e pa l di li. Gade yon avyon sa sou ban mwen. A wi m pral Etazini. Mwen menm si bon flow se sa pou m pa jwenn nan. Sa k pase m pral fon jan la pou m lage m lakay Biden nan. Nèg yo pa m dakò freestyle sou beat, ke m di kanpe, pran avyon an pa pran tan, l ka rive nan wout li kanpe. Lè m lage freestyle yo pou m fè l pa di m fèt, si avyon an ta rive l ta pran pann fè sou tèt Matisan. Avan sa pou m ta desann mesye pou m al jwenn Izo. M wè la nan kò m m pral pran bal, m pral bay ki dlo. Nèg yo p ap konprann men yon freestyle pou li. Izo pa t ap janm touye m paske mwen t ap freestyle pou li. Ti papa Izo sa k ap fèt, di m non kòman w ye. Nan ti papa m p ap fè masisi apre di m kòman w vle. Kisa Izo t ap di? Freestyle Wozola. Li gon jan t ap konte fwa li t ap di Black Girl Wozola. Apre sa m t ap fè yon 6, nego m pa vle pou ou, m pa t ap vle pou l di m pral fè 5 sòlda Lafrik pase sou ou. Nèg yo p ap konprann freestyle pou se mwen. Nèg sa yo pa t ap janm fini tout jounen ap fè vye men. Apre sa lè m ta wè Black Girl, li t ap chèch nan konkòd. Nèg yo di Black Girl m pa k ap fini la pou m ta konprann. Nèg yo di m t ap fè yon 6, freestyle se m p ap jwenn mwen. Afè wout Pòtoprens, m ap poze m Mibalè, nou p ap jwenn mwen. Mwen di m nan fon deplase, kidonk mwen pral Sendomeng. Ki ka di m ta pran kalòt, m ap tou di w sa e pa domèn. Nèg yo p ap konprann yon 6, mwen panse m t ap vini fè. Mezanmi gade gade men sa sou la ankò mwen gen. Mezanmi gade sa sou mesye, sa yo wè sere, avan sa sou, sou bit la, nèg yo fè klere. Sa pase m t ap fè yon 6 rap fè pou m pran plastik. Emisyon machinal poze w kesyon, li fè fantastik. Paske ou pa wè kòmantè a, ou pa wè mesaj la. Nèg yo di m t ap fè yon 6 bon flow, pou wè m gen raj la. Nèg ki pa konprann an 6, pou ta rèd konn son antre. Fè yo plaga nan ju yo, Sendomeng ap kòmanse. Paske m pral nan la parada pou m de saludape. Nèg yo di m pral met yon djòb klasik pou m wè sa ki pase. Nèg yo pa konn kisa l rap filo pou reto an. Yo konn la parada pou tout moun konnen son restoran. Soti Puerto Plata, pa dèyè, Kalibetis la. Nèg yo di m èske m pa fout yon vibe, pa di te vin la. Yo pa di te di w a sou beat se son jele. Nèg yo di m t ap fè yon flow sou beat la, la fè sa m jele. Yo pa jele okenn nèg. Pou tout kalis, pou tout pa okenn bèn. Sa panse t ap fè fou, mwen ap blan pa okenn bèn. Pandan lage skiz, se sa pou m resite. Gen nèg anfas mwen Black Girl, sou tout beat nèg k ap debite. Nèg yo di m ap met rap pou m avèk, santi m pa wè. Gade m ap transpire, pou Black Girl santi chalè. Mwen menm si pa ka m bon m kòmanse sa. Sa pase la m ap freestyle, mezanmi m kòmanse sa. Mwen pa m fè anyen bòs mwen, ban mwen la pou m bon ti dlo. Nèg yo di m t ap met yon skiz, on rap piti pou mwen si gwo. Pandan lage rap pou tout fòs, nèg ap met rap pou tout fòs. Nèg ki te gen skiz, bon jan rap flow, freestyle rèd pou tout fòs. Nou pa konprann skiz, nego zomba hit la. Sa pase sa sou sa, lè al te di m li renmen beat la. E pa beat sa non, ban m al fon tcheke l. Nèg ki di l gen wotè sou beat la, la m al fon bese l. Rap mwen pa janm fini. Si nou panse.